Rete Nayou! E pa tann dat ou sou laptop la, ou pa janm banm gade yon ti fim. Gad de tenten mesye laptop sa e pou mwen li ye avèw. Ki fè wap fè tout frekan sa yo se paske manmanm pa la. Ki melem manmanm pa la. M pa pè ni manmanm ni ou menm. Nayou! Tann dat ou nan twalèt la, m bezwen twalèt wi. Ou gen pou fè figi w fennen deyò a la, ou kwè w ap twalèt la? Lè manman m vini, m ap di l sa. M pa di w m pa pè ni ou menm ni manman w nan? E nou youn pa ka bat mwen, nou pa ka mete m deyò. Dora, fè vit vin manje non. Si w kite m fin anvan, m ap poulòp a pa w la. Talè, m ap vini wi, pa manje l non. Nayou, kot manje m nan? Ou pa frenk wè l devan w nan, ebyen rape pa m nan non. Oh! Ti kal bagay sa m wè devan m nan. M ap rele manman m. M ap pran telefòn nan m rele manman m. M konnen w rele l deja. Bonjou manman, se Nayou k ap fè m pase mizè. M rele w pou w vin met lapè. Bonjou pitit fi m, mwen byen, m anfòm wi pitit fi m. Gade pa wè jan ti figi m chanje. M ap poulòp sou ou tande. M ap fè Nayou respekte m. Ebyen m ap tann manman m pou l vin pase m lòd nan kay la. W ap jwenn a zo grann ou jodi a. E moun ki pou kay ou se mwen. Paske w fè m pase twòp mizè. Ehey, na kite sa kale m. Ehey! Woy! Al chèche yon kote w grate. Oh! Tann dat m ap frape pòt sa la, genlè pa gen moun, genlè yo kite kay la. Manman m rive. Kè yo sou biskèt! Oh pitit fi mwen tann dat m pa wè w oh gad jan ti figi w vin alonje kot ti chache yo rele Nayou an al rele l ban mwen pral masakre l. Ti chòche a dèyè a. Al masakre l. M ap ede w tou. Ann al montre m kote l ye. Te kwè e la l te ye. Nayou! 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 Te kwè e la l te ye. Ebyen pitit fi mwen, nou pral chache l. Nou pral gade nan lòt chanm yo kibò l ye. E kote l ye a, fò n jwenn li. Woy, nou fè jounen an n ap chache Nayou, nou pa janm jwenn li. An Dora panse li ta pral fè manman m bat mwen la, li panse m ta pral ret nan kay sa, ni manman m ni Dora, yayan.